Bandi yo kòmanse pèdi tèren o nivo de Gresye. Bandi ame yo ki yo menm t ap pwogrese jiska nan kolin, nan komin Gresye, ebyen lapolis fè yon kou sou yo, mesye sa yo, yo repouse yo nan kad afwontman vyolan avèk fòs lòd yo ki deplwaye sou tèren an, daprè divès enfòmasyon ki sòti nan komin sila. Fòl vizyon manm gang 103 zonbi ki yo menm t ap simen latèrè nan komin sila, Leyogàn, pandan dènye semèn sila yo echwe tou daprè enfòmasyon nou kapab fè konfyans, daprè fòs lòd yo, aprè yo fin enflije gwo pèt ak gang sila a, ebyen yo pwogrese jiska santrevil Gresye e ajan yo kontwole dezòmè espas sila a bandi yo ravaje se blòk komisarya. O nivo de nan Kòlin, rivren yo pale de yon ouf de soulajman swit ak defèt bandi yo ki oblije vide lè lye. Aktivite netwayaj òganize pa bò kote rivren yo e dezòmè mache piblik la ap fonksyone anouvo nan Kòlin daprè enfòmasyon nou kapab fè konfyans pandan yo soulinye yo vizite espas la jounen jedi 19 septanm 2024 la. Sou yon videyo, ou kapab gade plizyè polisye tors nu. Se yn viktwa. Polisye tors nu, bout chòt sou yo, nèg y ap kouri ak zam nan men yo, e si w pa byen konprann ou ta ka di genlè se bandi wi, men puiske genyen de moun ki tou pre a la a, moun yo ap bat bravo, di bravo lapolis, lapolis manyen yo. E se lapolis, se de polisye ki yo menm deplwaye. E koute, sa fè nou konprann tou senpleman ke.